Madam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, nou anfòm par la grâce de Dieu. Se zanmi w, frè w, pastè Peterson Paul, ki jodi ankò yon fwa, ap prezante w yon nouvèl sòti de konsèy espirityèl. Mwen remèsye tout zanmi ki toujou pataje, like, avèk kòmante videyo nou yo. Mwen vle ke w konnen ke ou kontribye grandman nan avansman ministè sa a. Jodi a nou pral genyen pou nou pale de la célébration de la fête des mères. Nou konnen ke sijè sa a se youn nan sijè kote ke nou menm kretyen evanjelik ayisyen nou divize sou li. Donk chak moun gen opinyon pa yo, e gen moun ki trè kategorik ki di ke si yon moun li di l se kretyen, li pa ta sipoze selebre fèt dè mè. Mwen se youn nan moun ki, pandan yon peryòd de tan, pa t janm selebre fèt dè mè, e mwen te genyen rezon pèsonèl mwen pou sa. Nan videyo sa, mwen pral eksplike w poukisa ke m pa t janm selebre l. Petèt se menm rezon sa a ke moun kounye a ki pa selebre fèt dè mè yo genyen. E answit, mwen pral eksplike w poukisa ke mwen chanje davi. Donk, mwen panse ke atravè sa ke mwen pral pataje avèk ou pou eksplike w poukisa ke mwen chanje davi, li kapab konstitiye dè eleman denfòmasyon pou chak zanmi ki pral tande. Petèt, yo menm tou, apre ke yo fin swiv videyo sa, yo kapab chanje davi. Ankò yon fwa, m ap salye tout moun ki ap gade videyo sa a, e mwen pral eksplike w de rezon ki fè ke mwen pa t janm selebre fèt dè mè. Yo eksplike dan la mitoloji grèk, te genyen yon deyès ke yo te rele Reya. Grèk yo te rele l la mère des dieux. Ebyen, deyès sa a, Grèk yo te mete yon jou spesyal pou li menm, pou yo kapab venere l. E jou sa a, li te tonbe nan yon mwa de mas, selon kalandriye women yo. Answit, pral genyen lè Women, yo menm tou, yo pral selebre menm deyès sa a sou yon lòt non ke yo rele Sibèl. Donk, Women yo tou, yo pral selebre l nan mwa de mas. Men a la sèl diferans, sè ke Women yo, yo te fè yon sòt de festivite ki te etale sou yon peryòd de tan ki te kòmanse apati de 21 mas. Donk, ou pral konprann ni Women yo, ni Grèk yo, yo menm yo te deja ap venere yon deyès ke yo te gentan surnome la mère des dieux. Donk, apati de la, anpil moun ki ap fè rechèch reyalize ke orijin fèt dè mè la, li pran nesans apati de mitoloji sa yo. Answit, nou pral genyen legliz katolik o sèzyèm syèk ki li menm pral deside pou li pran 31 jou nan ane a, e li pral chwazi le mwa de me pou yo kapab selebre Mari. Se pou rezon sa a ki fè jiskaprezan, legliz katolik ou toujou tande ap di le mwa de mai c'est le mois de Marie. E se rezon sa a tou ki fè ke gen anpil kretyen ki di ke yo p ap selebre fèt dè mè, puiske pou nous autres Haïtiens, li tonbe nan dènye dimanch mwa de me a, e nou konnen ki enpòtans legliz katolik bay jou sa a. E pou rezon sa a, anpil kretyen ayisyen di yo menm yo p ap selebre fèt dè mè, paske si yo selebre fèt dè mè, se adorasyon y ap bay Mari. Apati de de rezon sa yo, mwen menm mwen te deside pou m pa selebre fèt sa a. Paske mwen reyalize ke li genyen yon orijin demonyak pa rapò avèk mitoloji grèk e mitoloji womèn nan. E answit, pa rapò avèk lyen ke li genyen avèk selebrasyon de Mari ke legliz katolik, ke mwen sot eksplike w talè an, ki yo menm o sèzyèm syèk te rann sa ofisyèl, kote ke yo te pran 31 jou nan mwa de me an pou yo selebre Mari. Donk, piske nou menm, nou zot kretyen evanjelik, nou konnen ke fèt dè mè la, li selebre nan dènye dimanch mwa de me an pou nou zot Ayisyen. Donk, mwen menm pèsonèlman, mwen te estime ke li pa t nesesè pou m te selebre fèt sa a, paske kèlke pa, mwen t ap di nan tèt mwen, èske si m ap selebre fèt sa a, èske se pa venere m ap venere Mari san ke mwen pa konsyan de aksyon ke m ap fè a? Donk, m panse ke se petèt rezon sa a tou ki fè ke anpil lòt kretyen evanjelik, yo menm, yo pa selebre fèt dè mè, paske yo menm yo konsidere si yo selebre fèt dè mè, se kòmsi yo ap venere, y ap adore Mari. Kounya, mwen pral eksplike w rezon ki fè ke mwen chanje davi sou kesyon fèt dè mè la. Premyèman, se pa rapò avèk sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Lè nou ale nan Egzòd chapitre 20, w ap wè premye kòmandman an, Bondye mande nou pou nou onore manman nou avèk papa nou, afen ke nou kapab viv lontan. Genyen de bagay pou nou soulinye nan tèks sa a ki montre nou ke Bondye bay anpil enpòtans a moun ki ap onore manman yo avèk papa yo. Premye eleman, se ke w ap wè ke se premye kòmandman an, alò gen 10, men se premye kòmandman an, donk si Bondye plase l an premye, donk pozisyon l vle di ke Bondye ba l anpil enpòtans. E dezyèm eleman an, se ke se sèl kòmandman nan 10 kòmandman an ki mache ak tout yon pwomès. Donk sa montre ke Bondye bay anpil enpòtans a moun ki ap onore manman yo avèk papa yo. De ce fait, mwen konprann ke yon moun ki ta deside selebre manman l nan jou de selebrasyon sa a, de fête des mères lan, donk mwen panse ke moun sa a li pa aji kontrèman a sa ki ekri nan pawòl Bondye a, dans la mesure où ke moun sa a, aksyon sa ke l ap poze a, li fè l nan objektif pou l kapab onore manman l. Donk petèt ke ou kapab ban m des arguments pou di m ke poukisa se nan jou sa a l fete l, poukisa li pa t fete l nan yon lòt jou, poukisa l oblije fè l nan jou sa a. Kite mwen di w ke les dates, les jours se pou Bondye, e yon moun ki ap sèvi Bondye pa oblije fè abstansyon de yon dat pou l kapab poze yon bòn aksyon e sitou yon aksyon ki an akò avèk sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Dezyèm rezon ki fè ke mwen chanje davi sou kesyon an, alò fò mwen di w ke premyè rezon an pou mwen menm te deja sifi, men mwen vle pataje yon lòt rezon ansanm avèk ou. Rezon sa a se pa rapò avèk agiman ke anpil moun ap bay sou kesyon dat la. Men èske w konnen ke fèt dè mè la se yon fèt ki selebre pandan tout ane a? Petèt ke w pa t konnen. Mwen ap asire m ke mwen mete yon link nan deskripsyon videyo sa a, si w ap gade l sou YouTube, afen ke w kapab wè lis tout peyi ki selebre manman yo e dan dè dat varye. Pa egzanp, si n ap konsidere yon peyi kankou la Nòvèj, yo menm yo selebre manman an fevriye. Je kwa se dezyèm semèn di mwa de fevriye, si ke m pa twonpe mwen. E si nou ap konsidere yon peyi kankou Endonezi, pa egzanp, yo menm yo selebre fèt dè mè le 22 desanm. W ap gade pandan tout ane a, pandan tout ane a, e peyi yo, yo ap selebre manman yo, e sa ka rive ke ou menm ki petèt estime ke nan mwa de me a, ou pa t vle selebre fèt dè mè la nan mwa de me a, paske ou pa t vle l koenside avèk dat de selebrasyon de Mari, e ou menm ou di ke w ap pran yon lòt dat. Ebyen, sa ka rive ke ou koenside avèk yon lòt dat kote ke yon lòt peyi selebre manman. Donk konprann byen ke kesyon dat la li pa kenbe. Men gon bagay ki enpòtan ke mwen vle ajoute. Èske w pa reyalize ke li pa nòmal, antanke moun k ap sèvi Bondye, pou w ta vle fè yon bòn aksyon e akoz ke ou rekonèt ke nan tèl dat li rezève a tèl demon, li rezève a tèl espri, e pou w deside fè abstansyon sou li? Ou pa reyalize ke se otorite ke w bay espri sa a nan dat sa a? Mwen panse ke nou zòt kretyen, fò nou reflechi nan fason ke nou ap aji. Mwen konnen ke gen anpil moun ki pa selebre fèt dè mè la, yo pa fè l nan movèz entansyon, yo vle rete nan liy Bondye, yo vle aji byen. Men mwen panse sou pwen sa a, Kesyon fèt dè mè la, li pa merite tout deba sa a. E mwen kwè ke kèlkeswa moun ki ta deside dan jou sa a de selebrasyon pou l selebre manman l, li pa aji kontrèman a sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Donk, se de rezon sa yo ki pèmèt ke mwen menm mwen te chanje davi sou kesyon an, e mwen kwè ke jodi a, si mwen ta di manman m bòn fèt, si m ta ofri l yon kado, donk mwen pa aji kontrèman a sa ki ekri nan pawòl Bondye a, e mwen pa adore Mari non pli, mwen pa adore demon non pli. Mwen espere ke videyo sa a li te itil a kèlke choz e ke chak zanmi ki t ap swiv, ki t ap tande, yo te aprann yon bagay nan sa ke nou sot eksplike, nan ekspoze sa a ke nou sot fè. Mwen swete tout manman yo bòn fèt, les mamans haïtiennes en particulier ki ap fete jodi an. Alò fò mwen di w ke Ayiti pa sèl peyi ki ap selebre fèt sa a nan dat sa jodi a, gen plizyè lòt peyi, e ou menm ki ap swiv videyo a, ale nan deskripsyon an, w ap wè yon link kote ke mwen endike les listes de peyi ki ap selebre fèt manman, e w ap wè tout peyi ki ap selebre fèt dè mè nan dat jodi a. Se te yon plezi pou nou te pataje ti konsèy espirityèl sa a avèk ou, e nou remèsye w dèske ou te prete nou atansyon w. E si w ap gade videyo sa sou YouTube, n ap envite w kapab enskri nan chanèl nou an, klike sou bèl la, afen ke w kapab resevwa tout notifikasyon de videyo ke nou soti, e konsa w ap rete konekte avèk nou. Se te zanmi w, se te frè w Pastè Paul Peterson ki ap di w babay e a la pwochèn.